Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se Princess Kanal 34 ki vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan, mwen di w mèsi bokou. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl lan, kisa w ap tann? Se yon okazyon pou w abòne avèk chanèl Princess Kanal 34 la. Paske san ou, mwen pap anyen. Ou menm tou ki pa konn kijan pou abòne avèk chanèl lan, n ap pran yon poz, n ap tounen touswit. Hello, hello guys, nou retounen aprè poz lan, m swete ke w konn kijan pou w abòne avèk chanèl lan. Jodi an m vin avèk yon videyo kote ke m vin reponn yon kesyon. Kote ke gon fanatik ki dim princess la kijan poul fè poul pran yon nèg ki pa pou li bon se yon bagay ki trè fasil pou nou antre trè rapid nan videyo a timoun se yon bagay ki vrèman fasil pou pran yon nèg nan men yon fi oubyen ke pou pran yon nèg ki pa pou ou. Se yon bagay ki vrèman, vrèman fasil. Ou pa bezwen al fè maji pou al touye fi an, oubyen ke pou al fè maji pou al fè, pou atire nèg lan plis lakay ou. Men gen kèk bagay ki tou natirèl ke ou ka fè pou w te ka genyen, ke ou ka genyen nèg lan. Ebyen m pral reponn fanatik lan ki poze m kesyon an ki di m kijan ke li ka genyen yon nèg pandanstan nèg la gentan angaje deja. Ok cheri men kisa w pral fè. Pou genyen yon nèg ki gentan gen madanm oubyen ki gentan marye, li trè senp, li trè fasil. Tou senpleman se ou menm ki pral konnen kijan ke ou pral mete w pou te ka genyen nèg sa. Premyèman kisa w gen pou fè? Lè ke nèg lan gen fi nan kay oubyen ke l gentan gen madanm ou menm, ke li vin koze avèk ou oubyen ke ou gentan renmen li, premye bagay pou fè ou pa sipoze mande nèg sa lajan. Ou pa sipoze mande nèg sa lajan paske w ap kouri dèyè l. Toutotan ke w ap mande l lajan, se kouri w ap kouri dèyè l paske l ap vin santi ke ou plis bezwen lajan l ke w bezwen l. Ok? Aprann, paske sa madanm ni pa fè ou sipoze fè l ou menm. Paske yon fi ki nan kay avèk yon nèg li difisil pou fi sa souvan ap mande nèg lan, cheri èske w manje, cheri w al travay kòman w santi w pandan w nan travay la. Sa vle di ke fi a kite yon espas vid. Ou menm si w entèlijant ou ka gentan konble espas lan. Paske madanm nan kay la pa pral pèdi tan l chak a midi pou l ap mande nèg lan èske li manje, kijan ke li santi l pandan l nan brek lan. Ou konprann? Ou menm menm ki bezwen nèg sa, ou menm ki bezwen pran nèg sa, kisa w ap fè? Ou sipoze ekri nèg la de tanzantan. Ou sipoze mande l èske li manje, kòman li santi l, kòman jounen an te ye pou li. Ou konprann? Sa vle di, ou konble vid sa kote ke madanm marye an oubyen madanm nan kay lan kite an, ou menm ou konble l. Lè konsa, ou atire nèg lan lakay ou plis. Apre sa, dezyèm bagay pou nou fè, m te di nou pa mande nèg lan lajan. Paske depi ou mande nèg lan lajan, se prale, se ale l prale. Li p ap atire sou paske se ale l prale. Paske li menm lè l ba madanm ni 300 goud, 400 goud, li manje ladan l. Men ou menm lè w ba l, lè l ba w 500 goud, 400 goud, li pa manje ladan l. Kisa w ap fè? Ou p ap mande nèg lan lajan. Kisa w ap fè? Dèfwa menm, ou gen dwa ap eksplike nèg lan kijan w anvi l nan telefòn, kijan w ta fè l, kijan ke w santi w ta fè l. Nou konprann? Paske nou pa timoun piti. Nou gen dwa konprann tout sa m vle di. Kijan ke ou santi ou ta fè l, kijan ke lè w bò kote l ou alèz, kijan ke se yon gras Bondye fè w paske li te voye nèg sa a sou chimen w. E evite, evite lè nèg sa a avèk ou, swa ke nan yon chanm otèl, oubyen ke nèg sa a avèk ou lakay ou, pou w pa pale l de madanm li. Depi ke w bezwen nèg lan, ou pa dwe pale l de madanm li. Paske kit de byen, kit de mal. Paske ou menm kontwole tan ke w ap jere a. Ok? Se tan w ap jere a, se li ki konte pou ou. Lè ke w avèk nèg lan, toujou ba li atansyon, toujou ba li afeksyon, olye ke w al diskite yon bagay ki pa menm itil ou anyen. Ou konprann? Paske madanm li rete madanm li, madanm li lakay li, sa se enterè l li menm avèk madanm li, sa e kondisyon li menm avèk madanm li. Ou menm, yn fwa ke l gentan antre nan chanm otèl avèk ou, se enterè pa ou menm avèk li pou defann. Pa pale nèg la de fwaye l. Okontrè, lè nèg la rive nan chanm otèl sa avèk ou, premye sa ou gen pou fè, se dezabiye nèg la. Ok? Dezabiye li, voye l sou kabann nan, karese l, chouchoute l pou l santi ke ou pa still bezwen lajan l, ou pa still tankou bezwen kraze yon relasyon, men ou still bezwen konstwi pwòp vi pa w. Ok? Aprè sa ankò, lè m di w pa mande nèg lan lajan, pou ki rezon? Imajine w mande nèg la 2, 3, 4, 5 mil peso, ou ka achte yon klozir avèk li. Ou kapab ale ou fè zong ou pou 2000 peso ou 1800 peso. Sa pa konte, men lè l fin ba ou l li kouche w, li prale paske l ap gentan santi ke se lajan ou bezwen. Men toutotan ke ou poko mande l lajan, li pi bon pou w paske lè w pral mande l lajan an, anfen, se yon bil ki dirèk, ok, se yon bil ke li te mèt te fè 10 kouche w oubyen 15 kouche w, non sèlman ou p ap regrèt, li menm tou li p ap regrèt. Kisa ou fè? Avan ke ou sipoze al kouche avèk nèg sa ki pa madanm, ki pa mari w, ke se vle w vle pran l nan men yon fi, ou prepare pou li dabò, ou prepare pou li, lè m di w prepare pou li nan ki sans, ou prale, ou pral achte ti kilòt ou byen nèf, epi ou pwòpte bouboun nan yon jan. Nou konprann sa m vle di nou an, ok? Ou pwòpte li yon jan, ou pran swen l yon fason kote ke lè nèg sa rive pou l pa vini yon sèl fwa. Dakò? Pou nèg sa pa vini yon sèl fwa. Aprè sa ankò, kòman ke ou kapab pran nèg lan? Kòman ke ou kapab pran nèg lan? Lè nou wè madan nèg lan nan lari, nou pa sipoze ap fè stil, paske gen nèg ki pa renmen fanm ki estera. Gen nèg ki pa renmen fanm si l gen yon bagay avèk ou pou gentan wè madanm li, pou ap fè stil, pou jouktan madanm li ta rive dekouvri sa. E anplis tou medam, lè ke ou pral kouche avèk nèg sa, oubyen lè nèg sa mande w pou sòti avè l, se pa lè sa pou ap di nèg lan ke ou pa gen sandal, ou pa gen kilòt, oubyen ke ou pa gen soutyen. Evite pandan nèg lan pral soti avèk ou pou ap mande l lajan, ok? Le moman ke nèg lan di w l ap soti avèk ou, ou pa bezwen mande nèg sa lajan. Tout tan li pa t nan vi w, ou te toujou gen rad, ou te toujou gen tout afè, ou te konn soti, ok? Epi w ap fè menm jan an ankò, w ap sèlman leve, w abiye w, epi w soti avèk moun nan, ok? Tanpri, tanpri pa fè erè sa. Pa mande nèg la lajan le moman ke li envite w pou w soti avèk li, ok? Se yon grav erè. Depi se lè nèg la mande w pou w soti avèk li w ap mande l lajan, l ap difisil pou gen nèg sa. Ok? Nèg sa a ke w ap kenbe an, nèg sa ke w bezwen pran an, nèg sa ke w bezwen pran an, menm si zanka ou li ta vin pale w de madanm li, pa pale madanm li mal prezans li. E toujou jwe wòl bon timoun. Toujou chwazi ke tout sa l ap di w yo pou l jwenn yon repons pozitif anba bouch ou. Ok? Pa janm deplwaye w pou moun nan gentan wè ke w son move moun, ke w pa fèt pou l nan bagay avèk ou. Pa janm parèt ke ou twò kokorat devan nèg lan. Sa fè m di nou dèfwa, nou gen dwa di nèg lan ke nou anvi l, nou sesi, nou sela, nou se lòt bò. Epi, w ale, ou lwe yon chanm otèl ak lajan pa w, epi ou kouche avèk nèg lan. Ou konprann? Okontrè, ou ba l manje, ou ba l bwè, epi ou kouche avèk li. Toujou envite nèg lan vin manje lakay ou, ok. Toujou envite nèg lan, dèfwa ou gen dwa ap manje yon bagay, ou mande l èske l manje deja, e m anvi manje avèk ou, m pa anvi manje pou kont mwen. Sa vle di ke tout sa yo se yon ta de bagay ke w ap atire nèg lan lakay ou. Malgre nèg la gentan gen madanm nan kay, ou menm tou, lè l ba ou yon monnen ou kapab achte yon boksè pou li, yon chemizèt, oubyen yon sandal kèlkonk. Petèt ke konsa wa va genyen kè nèg lan. Paske yon fi ki nan kay avèk mari l, li pa vrèman pran tout tan l, ok, pou l fè tout sa ke li gen pou l fè yo. Men ou menm, ou menm ki bezwen nèg lan, ou menm ki se yon fi deyò, ou ka mete plis estrateji pou te ka genyen nèg sa. Ok? Se jan nou wè m di nou an, pa pale dwòl devan nèg lan. Sitou lè l ap pale de madanm li, toujou tande. Toujou tande sa l ap di de madanm li. Paske gen kèk bagay madanm li p ap fè pou li, li pral vin pale sa avèk ou, ou menm san ezite se fè l. E toujou Toujou chèche yon fason pou w fè l byen, paske madanm madanm nan kay yo gen defo. Ebyen se konsa ke ou kapab pran yon nèg ki pa pou ou. Ok mon ami? Se konsa ou kapab fè yon nèg ki pa pou ou vin pou ou nan sa ke mwen sot di w yo. Premyèman, ou sipoze bay moun nan atansyon ak afeksyon, malgre ke sa se chak Se chak 5, 6, 7 jou nou wè. Ok. Nou sipoze fè deba sou vi nou lè nou rankontre olye ke nou al pale de madanm nan kay. Dakò? E lè fini tou, erè pou nou pa fè, pa viv nan yon kay pou kont ou epi ou vle mennen yon nèg ladann vin kouche w sou ladann. Ok? Paske depi nèg lan vin kouche w ladann l ap gen aksè pou l antre ladann a nenpòt kèl moman ke li vle paske li pral mande w pou l ede w peye l tou. Ebyen se konsa nou mete fen avèk videyo a, nou di w mèsi pou nouvo abòne yo e mèsi ansyen ansyen abòne yo ki se fan Princess Carla ki toujou rete la motive jou e nwit pou gade videyo yo jouska lafen. Ou menm ki ap abòne kounya pa bliye. Peze klòch notifikasyon an, mete li sou tout, konsa ou pap rate oken videyo ke Princess Carla depoze sou chanèl lan. Ebyen se la nou mete fen avèk videyo a. La.